La Sent Vyèj Mari, pote nou sekou. Nou renmen Bondye, se li nou vle swiv. Marirèn ede n mache nan chemen lesperans, konsa n a rive jwenn wayòm Bondye a. Vandredi 22 out, se fèt Marirèn nan kominote Polèt. Reveran Pè Henry Auguste, kire pawas la, manm konsèy pawasyal la, komite litiji, envite tout moun Polèt, manm tout gwoup yo nan legliz la, jèn yo nan Polèt, frè ak sè nan tout pawas vwazin yo, nan chapèl yo, vini pou n patisipe nan tridyòm lapriyè sa a n ap òganize 18 au 20 out. Chak 5 è dlaprèmidi, pa rete chita lakay nou. Kite tout lòt aktivite nou ka genyen pou n vin lapriyè ansanm, pou n prepare kè nou avan gwo jou sa a. Ann repete tèm fèt la. Mari Rèn, ede n mache nan chemen lesperans, konsa n a rive jwenn wayòm Bondye a. Chak jou yon prèt ap pote ansèyman pou nou, mennen pitit nou yo, zanmi nou yo, vin chèche lagras pa yo, pote kichòy pou n kotize nan reyalizasyon fèt patwonal nou, rekòmande tout mès yo. 21 out, grann joune pelerinaj. A 9 è di maten, n ap soti Kafou Polèt pou n rive legliz la, pandan n ap chante bèl kantik a la Vyèj, n ap louwe non Bondye. Se gwoup Chwa Diven k ap soti Okap ak anpil lòt animatè karismatik k ap soti toupatou k ap vin anime pelerinaj la pou nou. N ap klotire l ak mès lavèy fèt la. Pou tout sa w ap ofri pou fèt la, rele nou nan 32 07 33 50, 36 14 48 50. Vandredi 22 out, fèt Marirèn nan Polèt, mès la ap selebre a 9 è di maten pa Monsenyè Kenel Alphonse. Kire a, Reveran Pè Henry Auguste, mete ak manm komite yo pou swete nou tout, pèleren, moun Polèt, byenveni e bòn fèt. Ave, ave.